gran pwoblèm gen la jodi a, se lopozisyon an. Se yon pakèt nèg nan opozisyon ki kenbe Jovenel. E pa blan. Se mesye k ap fè fuit an avan yo. N ap goumen nou di pou sistèm nan chanje. Mwen m pran responsablite m jodi a m wè pèsonn pa vle di l. Se moun ki nan opozisyon an menm jan avèk nou k ap goumen, ki di yo vle sistèm nan chanje, se yo k pwoblèm nan, e pa Jovenel. Pami moun sa yo se kiyès yo ye? Nèg ki nan opozisyon yo, nou pa konnen yo? De moun k ap fè fuit an avan, k ap di yo chwazi prezidan. Bon mesye ban m di nou kòm jèn gason. Ban m di nou kòm jèn gason ki la jodi a. Nou di n ap mennen yon konba kont sistèm nan nou vle l chanje. Nou menm ki la a kòmsi nou panse si te gen yon batay opozisyon t ap fè pou met yon moun se Mecène yo t ap chwazi. E nèg machan Desalin m ye wi. M fè plis pase 13 an ap moute Gonayiv. Depi an 2008 Mecène pa janm an piblik non. Kouman w ta ka konprann si nou di n ap fè chanjman? Nou nan revolisyon sistèm nan, alò jodi a se Mecène ki malad ke nou ta kapab pran pou n di nou pa ban m di m ap ba nou yon istwa. An 2001, 2002, lè lopozisyon t ap goumen kont Jean Bertrand Aristide, nèg 184 yo, donk yon bann nèg ou wè la ak pwòp pawòl, nèg nou t wè k nan videyo k ap di 1, 2, 3, 4, ki te enstale Mèt Jera Goug, ban m di nou, Mèt Goug te jèn lè sa a. E m sonje prezidan Jean Bertrand Aristide di yo pral arete Mèt Goug. Nou tande, Mèt Goug te jèn militan dwa de lòm. Mèt Goug kanpe li di, yo pa arete senbòl. Je suis un président symbolique. Aristide antre manda a wi. Yo di yo pran Mecène ki malad, ki pa ka afwonte. Ban m di nou klèman, chwazi Mecène la a, ki itilite l nan kriz la? Èske l fè kriz la bouje? Èske Mecène yo pran la a fè Jovenel enkyete? Dabò, se menm mesye sa yo ki pèmèt jodi a lè nou nan lari a n ap pran gaz, n ap pran bal kawotchou y ap arete nou, apa Jovenel kanpe devan Nasyonzini, li di ke laprès Gon bann nèg k abiye, se gang yo ye. E se moun sa yo ki mete nou nan sitiyasyon sa jodi a. Nou menm kòm jenn gason, kòm jenn fanm ki nan laprès la tou, fò n denonse sa yo. Moun sa yo fò nou pa ba yo lapawòl nan près la. Dabò, an novanm 2018 nou te gon konba nou t ap fè. Yo te di yo pral enstale prezidan yo. Yo kase lit mouvman an nan men nou. Jodi a ankò, 7 fevriye 2021 nou rive nan nivo pou n avanse sou Jovenel fè l kouri. Nèg fè fuit an avan, y al chwazi yon enkapab. Yon nèg ki gen pwoblèm fizik, yo mete l prezidan. Vwala ke jodi a nou menm nou la a n ap goumen. Vi nou an je. Nou pa wè jodi a Jovenel pi mechan. Nou pa wè Jovenel plis awogan. Nou pa wè Jovenel plis kriminèl. Se nèg sa yo ki nan opozisyon an menm ki ba nou pwoblèm sa kòm jèn gason nou menm ki nan près la. Lè pou nou rive nan revolisyon an, e nèg y ap kase l. Nèg sa yo pa pou Jovenel ale. Se lajan y ap fè. Jan w di la a se nan Alexandre. Sa vle di moun ki chwazi Mecène yo, se yo ki ta ap konkote pou Jovenel Moïse pa ale? Trè byen. Sela vle di ke 7 fevriye, manda Jovenel fini. Sa yo genyen yo prese konsa? Sa yo gen yo pa ka tann konsa? Sa k fè souf yo kout konsa? Y ap fè lajan sou do popilasyon ayisyèn nan, sou do jèn gason ki nan inivèsite yo, sou jèn gason ki nan katye popilè yo, mete vi nou tout an danje la. Kote n ap pale la jodi a, nou youn ki la, nou pa konn desten nou non. Dabò, prezidan sa ki la, nou menm n ap goumen avè l depi 2015, n ap goumen kont Jovenel. Vwala ke tout nèg sa yo menm, se nan fè eleksyon prezidansyèl yo te ye wi. Se nan kesyon privè yo te ye wi. Nou di yo, bay pèp ayisyen an chans, bay jenès la yon chans pou l fè revolisyon an. M ap rete ankò, e pa blan ki kenbe Jovenel. Se nèg ki nan opozisyon ki kenbe Jovenel, k ap fè fuit an avan vòlè sa yo. E yo ki kenbe Jovenel. Gen anpil moun nan sosyete a ki wè ke chimen delivrans lan bay konferans dènyèman, kote ke l te fè chwa de madam Coq pou ta vin reprezante nan tranzisyon an. Pou otan, yon lòt branch nan sektè demokratik la fè chwa de Mecène. Gen anpil moun ki wè ke se yon batay ki genyen ant Mecène avèk madam Coq. Non mesye, nou pa poze pwoblèm nan konsa. Nou pa gon pwoblèm Mecène. Se pa laj. Mecène malad mwen di nou. Mwen se nèg Machan Desalin sot menm kote a Mecène. M fè dwa Gonayiv. Depi an 2008 Mecène pa an piblik. Mecène t ap fè kou an 2008 la pipi sou li. Dabò, an pandan ane a Mecène fè 5 vwayaj aletranje. Dabò, Mecène endispoze nan men blan. E sa fè Mecène pa t prezidan lakou de kasasyon wi. Jodi a si nou di n ap fè revolisyon, valè jèn gason k nan fakilte a, valè jèn gason k ap konbat pou fè yon revolisyon, poukisa yo pa t pran yo mete l kòm prezidan? E se moun sa yo moun pè kapab la? Nou. Si n ka kwè la, Mecène se yon entatad. Mecène, fizikman Mecène, mesye ban m di nou, m pa ko verifye l. M gon zanmi ki rele m Gonayiv ki di m konsa l al wè Mecène. Mecène mande l, kouman mèt Dorval ye? Apa mèt Dorval pa vin wè m mesye? E mèt Dorval pa di anyen nan kriz la? Sela vle di ke n ap wè mèt Mecène se yon moun ki enkapab. Jodi a, nou menm, se pa kesyon n ap goumen kòmsi nou te, non, nou pa konprann avèk Mecène. Mèt Mecène fè 25 an nan kou dapèl. Yon jij konsa ki fè tout konba sa, k ap tann vye jou l pou wè nèg al pran l kache anndan yon pyès kay, ap di 1, 2, 3, 4. Nèg sa pa konn li pase Mecène. Jodi a yo k ap kraze mouvman lit pèp la ki pèmèt Jovenel kanpe la avèk tout awogans sa yo. Nou di yo, bay pèp la yon souf, bay jèn gason mwen ki la yon souf pou yo fè revolisyon an pou ke nou trase yon egzanp yon fwa pou tout.